Yon ti bouboun la gen ankò. Bon, se sentewonp. Sa ki gen la menm Molly? Bad boy ou renmen. M ap ba w bèl ti pawòl sweet. Konprann ou kanpe sou stil. Kounye a la misye ap di w yon pakèt bagay tipi tchapa. Kwense mete moun, kwense sesi, e bo w ap bo la. Konsa n ye nou menm fanm. Nou pa renmen nèg ki sweet. Nou pa renmen nèg k ap show nou love, k ap ban nou ti love. Hein? Molly avè w m ap pale wi. Ou ka gade m? Talè m ap pale avè w. Ah, ki bagay w ap vin di tifi a la? Kelly men, shit. Kelly, m toujou ba w prensip yo men nou pa vle aplike yo men. Baz, kite m pale a Molly bro. Chak lè m ba w prensip yo pa vle aplike yo. Baz, silans bro, kite m pale a Molly, Molly. Oh. M ap ba w bèl ti pawòl sweet. Nèg la ap di w oh no tipi tchapa. Kelly, fanm nan pa egare non men. Fanm nan konn tout sa l ap fè. Tout fanm ki la yo konn tout sa y ap fè men. Y a bèl may bon sans yo. Nèg la vin ak yon lòt fanm l ap ofri w kòmsi bagay threesome bagay. Nèg sa ou renmen? Kisa m te di? Pandansetan mwen m pran w. Sa m t ap ofri? M ap prepare date pou ou. Sa m t ap ofri? Baz, kite m pale. Kote date lan? E pa l di konsa m ap ofri. Talè, non, e pa l di. Non, misye di yon bagay la. Ti dam nan vin la mafya. Se zanmi. E prezante l ap prezante, l ap pale ansanm avè l, l ap di ma di. Nan chat lan la, chat la t ap di tout bagay bro. M te nan chat la devan. So chak sa chat lan di e verite? Molly. Oh man. A vle di nou menm fanm. Kelly, ou te janm vle m? Nou pa bezwen love. Èske ou te vle m? Nou pa bezwen love. Non, non, èske ou te vle m? Yes or no? Èske ou te vle m? Kelly, fanm nan fè sa l ap fè a men. Baz, kite m pale men. Tout fanm ki la a mayo. Kelly, èske ou te vle m? Non, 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 èske ou te vle m, Kelly? Èske ou te vle m? Kòman m pa t vle w la? Bon, lè m ap pale avè w. Kisa k pwouve ke w te vle m? M ap pale avè w, w ap fè bagay, kòmsi Non, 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 kisa k pwouve ke w te vle m? Non, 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 m pa reponn okenn jan, but Èske w te deside chita nan Jan w vin sou mwen, se konsa mwen pran w, se yon pwoblèm li ye? Madi, m soti Kafou, soti Kafou. Jan w rive sou mwen, pa konsa pou m pran w? Men m pa. Paske m te rive swit lan. M rive swit. Non, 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 non. That make sense. Li nan kont avè m? Non. M rive an tòg. E pa an swit. E pa swit, e pa yon swit djega m ye menn. W ap di paske w te rive an swit menn. Fanm nan konn vibe li renmen menn. Anpil fanm renmen bad man. Kelly, ban m di w yon bagay bebe, ban m di w yon bagay. Ou te di emisyon ap tann. Mwen te di eli m ap tann? Yeah. Well, it is what it is. Bon, si l te di l, poukisa w fè nan bagay? Wè, gade yon fo fraz ou vin fè nan bèl sijè la. An, moun nan te di sa deja, men e pou fè bagay ale mana sa. Bon, sa w vle m fè? Kyèt, moun ou bat pa sove, monchè. An, moun nan te di sa deja, men malgre sa w gen kouraj vin kanpe devan l la, men. Bon, m pa pale avè w zanmi, ou ka ban m yon ti chans, men. Bon, Kelly. Sa m ta di w la? Di m non, m ap tande w wi. M pa gen m tou. Ou pa gen anyen pou di, fò w pale. M pa sou pale. Si w pa pale, n ap deplase, misye ap kite misye la. N ap deplase ki kote? Pou n al ki bò? Nou pral pale. Ki nou? Mwen menm avè w? Yeah. Non, m p ap deplase kote m chita la. Ou p ap deplase? Yo men. Kounye a la pitit moun yo chita ou parèt ou di l ap deplase. Kòmsi ou montre se yon kriminèl ou ye. Ou wè sa m di w la, ti moun yo chita. Ebyen kòman w fè di, ebyen ou di l si w wè sa l ap deplase. Ou pa, e fanm nan k pou konnen si l ap deplase, pa ou k pou di l deplase mafya. Ou alèz kote w ye a? Ou wè fanm nan alèz ou pa wè jan menm. Ebyen tèt misye, ou pa wè l alèz menm. Shit. Wow. On ti pale n ap fè kè. Wow. Pou mwen bizou ap fèt sou tèt bouch ou ti ti pale. Jiska prezan n ap pale. M pa pran lang non, ti bo. A cheri banm di w menn, ti nèg konsa menn ou renmen Djega menn. Ou renmen Djega, ou renmen vibe Djega menn. That's it menn. M pa chanje stil mwen pou nou. Ou renmen vibe Djega menn. Djega soti kafou, m soti kafou. Oh yeah. Bèl may bon sans. Kendy banm di w wè menn, si w vle m mete w nan jwèt m ka mete w nan jwèt menn. Tankou pa fè bagay sa yo. Ba di w si ko wè banm di w wè game nan menn. Tande. Baz, m pa vle tande w zanmi. Anben ok, m p ap pale avè w ankò. Se pi ènmi m isi a. Depi w atake m, depi w atake m konsa ou se pi ènmi m bro. Ah, tande. Li pa atake w, se mwen ki atake w. Kite li nan. Ah, e li ka, oh wow. Shit, shit, gade w still ap pwoteje misye. Yo, gade w bagay fanm mwen di la menm. Ou still ap pwoteje misye. Yo, m vin la menm, m pa vin pran plas moun non mwen. M wè m pull up la. Tankou banm di w, wè la fon ekran, epi m gentan wè sa l di a, m konprann tout slang mwen menm m bote boure. Men m p ap vin fè show off bagay, al pale a fanm, al sesi, al sela. Manman! Fanita Jean Claude, kounye a m wè tout bagay wi. Ou te pale m wi. Kraze m. Nou pa bezwen bèl pawòl nou menm. Se tou vini. Kelly, yeah. Bro, wè bagay yo, bo sou tèt bouch wi. Yeah, bo sou tèt bouch ki t ap fèt la wi bro. So, ou vrèman serye, right? Sou tèt bouch li t ap bo a misye. Nan janm ma di. Nan janm, baz, e pa nan janm nan, bo sou tèt bouch. Talè, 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 ban m poze nou kesyon. So, ou vrèman serye? Non, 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 hold on. Pa manyen m papa, pa manyen m non. M t ap pale avè w. M pa oblije manyen w, m t ap pale avè w. Pou m wè si m te ka get to know you, right? And then W al pale m mal nan chat la. No, I didn't do it. Pale m mal. M di w m pa fè l. Ou fè l. Somehow, ok, ou pa la. Fè ap rele moun mawozo. Ou pa la, ou pa la, w ap deplase, ou pa menm di m bye menm. M pa di w bye. Did you? Jan, ban m di w, ban m di w grenn bagay. Jan sekirite yo te mete m deyò. Non, did you? Ok, kot telefòn ou pa t gen telefòn, ou pa t gen aksè a telefòn ou, lè m gen telefòn pa m nan nan men m. Hold on, lè m gen telefòn pa m nan nan men m. M gen aksè a telefòn nan, m pa t gen telefòn nan men m. Poutèt sa w oblije pran yon lòt nèg? Like, menm yon tèks ou pa ka di konsa, Molly m ale san m pa di w eskize w paske sekirite yo te mete m deyò twò lèd, oubyen yo te mete m deyò yo pa t kite m di ankenn moun orevwa. So ou vrèman serye a sa w ap fè la wi? Back to you. So yè swa ansanm avè m nan prime time ansanm, pase tan ansanm. And then Pote kado pou li, bro. Yeah, and I have a gift for him too. M gen kado pa l pou li. Non, now m di w I'm sorry. So m panse tout bagay. You said you're sorry. So m panse tout bagay te jere. Li mèt pa bèl figi m, it's okay. But don't get in between that. Cheri, ki esplikasyon nèg yo vin fè w la menn? M ap reponn yo tout la. Fon ti pale ansanm avè m menn. Ah. Now, fin tout bagay jere, I said I'm sorry, and then nou pase tan ansanm. Nou pase tan ansanm, sa m di w. Non, paske si m ap pale ansanm avè w, nèg pa vin fè bagay, vin fè esplikasyon. Ou bò pisin, ou bò lapisin avèk Madi, right? Yeah, n ap pale. Epi ou menm anndan avè m, patnè m ou ye, n ap chill ansanm avè m. Non, mande pou wè si m pale yon bagay serye avè l. Cheri, m di w yon bagay serye. Bon sou tèt bouch bro. Non, ban m di w, m ba w respè, tande, cheri, m pale yon bagay serye ansanm avè w la. Misye pa ba moun respè menn. Misye pa bezwen, misye pa ba moun respè. Yo pa bezwen vin di bagay sa, m pale yon bagay serye avè w. E pa pou zanmi w nan m ap mande w. Madi, nou sot Kafou ansanm, monchè. Tande cheri, e pa pou zanmi w nan. Nan Kafou, m sot, ah, non, wè, Madi. Tande, doktè Lò, mande pou wè si e pa pou zanmi w nan. Madi maten ou k ap ban m konsèy. Cheri, e pa zanmi w nan m fè vin jwenn ou la. Madi maten ou k ap ban m konsèy, cheri, w ap di m doktè Lò, men Madi ou serye? Tande, men lè m ba w konsèy, tande, m di w mafya. Ah, Madi. Non, Bas, Bas, listen, listen, ou pa gen pou pale a Madi, se avèk Molly pou pale bro. Talè rete la w ap vini ma. Ou pa wè? Ou pa wè? E pa mwen non bro. Anpil. E pa mwen. Mesye e pa mwen. Non, pa fè sa non. Doktè Love, m t ap wè, m t ap wè, m t ap wè si w ap pran. Ah, ret nan wòl ou, Kelly, Kelly, mind your business. Doktè Love. Ah, e pa vre, pa gen. Rete nan wòl ou, Kelly, stop. Non, kisa w pral di avè m? Kisa w gen pou di avè m? Kisa w pral di avè m? I have a lot to tell you. Non, ou pa gen pou pral di ansanm. Kisa w pral di avè m ankò? Retire Kelly nan sijè mwen avè w la, stop. Talè Kelly, talè, zo mèt ale. Non, pa gen, kisa mwen m pral di avè w? Kisa m pral di avè w? Retire Kelly nan sijè mwen avè w. Pa gen m pral di avè w non, yo pa manyen m baz. Depi w rete pale avè l, ou pi gwo mawozo ye baz. Fè bak, fè bak, fè bak, fè bak, fè bak. Pa manyen. Sincère chéri wap pran bann disrespect, derespekte m devan tout moun kounya la fè moun nan figi m. Non, Fanm kafou. No, I don't need your gift, bro. Yo, stay away from me. Like, yo, don't touch me though. Pa manyen m monchè. Ah, I don't need. Bro, stop. Lage men. Ou pa respekte moun. Ah, oh my. I don't want to talk to you though. Because I didn't see you all day. I don't give a fuck. I don't want to talk to you. I didn't see you all day. You didn't look for me all day. Last night I was waiting for you and then you didn't come. I don't give a fuck, bro. Yo, you give me. You know So, what? ou pa vin pale avè w, vle m pale a Madi pito? E pa avè l ou te? Alright. Stay with him. I don't give a fuck, bro. Alright. Bon, men Madi zo, yo, you know what, bro? Non, pa, bro. Kanpe sou pòs ou pou pran zikòs sou, ma frè. Yo, kanpe sou pòs ou. Ban m di w yon bagay, granmoun. Ou pa vle pale avè m, ou vle pale a Madi? Kisa mwen pral di ansanm avè w? Non, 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 non. Ou pa vle pale avè m, ou vle pale a Madi? Talè, tout moun wè l. Tout moun wè l. Non, but you don't wanna talk to me, you wanna talk to Madi? Bro, kisa, talè. Non, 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 non. Ou pa vle pale avè m, ou vle pale a Madi? M pa gen a Madi, non. Se ou vin jwenn Madi, kisa m gen? Bon, e ou konn sa k funny, yo, you know, ou konn sa k funny, devan m nan kò a bo. Non, pou kont mwen m te la. Ok, talè, pase bo a Madi la. Non. Look, I just did like this. Non. E sa sèlman m te fè. Oh, sa l ye, kisa l ye chanpyon? Kisa l ye chanpyon? Non, mwen, kounye a w fè dyab la derespekte mwen. Sa m di w, nan, of course. Sa l di w la? Kisa l, ah. Kisa l di w ki derespekte w? Ah, monchè. Pandan se tan Mackenzie la, Mackenzie wè tout sa mwen fè pou ou, right? Nou pase tan ansanm. Eh, ah? Non, se lanmou, right? Non, se lanmou. Non? Se lanmou. Non. Non, pa fè bagay sa paske Non. Fanm nan pa bezwen w. Ou wè, ou wè. Yo di m sa, non, yo keep di m sa yesterday, right? La, li ka achte figi misye, wè, Exactly. You right, you right. You te pale avè m, you right. You right. Ou te pale avè m, bro. You right. You right. You know what, bro? Madi frè m, antouka, fanm nan lanmò papa, m pa nan diskisyon avè w pou yon fanm, frè m. Ou sipoze zanmi, what happened? But m te, non, m te ba w respè tou. Non, m te ba w respè. I didn't do nothing to him. No, don't. But m pa fè l anyen. Mackenzie, m pa wè l depi maten tout lajounen an, non. Ban m di w bagay, ti jèn, ban m di w bagay. Wè, ban m di w bagay. Wè. Ah, don't touch me, bro. Again. Why? Ban m di w, ban m esplike w yon bagay. M ba w yon kadejakè, m pa ka met dyaman. Bon, e sa fè m pa gen pwoblèm avè w, jwè. M pa gen pwoblèm avè w. So M pa gen pwoblèm avè w, Madi. Sincere chéri, right? Chat la t ap di l, tout moun di l. Non, ret la, ou pa bezwen kouri, ret la. M pa gen pwoblèm avè w, sosye, right? Se fanm nan, ou pa met men sou fi a, e fanm nan, non, kisa m pral di? But ou pa t wè Madi k vin jwenn mwen la, vin dèyè kleren l nan men m? Ou pèdi respè w pou la. Exactly, you right. You right, ou kite m anndan m avè w. But e la m te ye pou kont mwen. Mwen konnen misye pa dwe la, misye li menm li pa di monchè. Ok, pou sa l pa di w ale. ale? Poukisa l pa di w ale? Poukisa l pa di w ale? Non, paske m ap di l konsa ke Kounya w ap fè moun ap rele m doktè kaka, non. Ou e sa w ye vre. E sa w ap fè moun ap rele m doktè kaka, w ap fè moun ap trip sou mwen, poukisa? Ou la, misye pa t la. Antanke doktè kounya w fè m ap trip sou mwen. M ap di l bagay zanmi l. An serye zo. Ou pa anyen, fanm li ye, li fil ou. Kounya Madi ap trip sou mwen, ap rele m doktè kaka. Non. E pa nèg m t ap pran avè l non, m just di. Non, e pa vre. Ah non, e pa vre Madi. E pa pwoblèm, whatever sa w vle fè, I'm just. Jan m pale, wè pou m di w, wè nan game fanm, e sèl Niko k pa pran kou. Mwen menm. Jan Madi te di, Madi nan di make pou gad li ye. Wè nan goumen, e sèl Niko k pa pran kou nan fim. Sa vle di la, m pa pral wè kòmsi gon lòt la k tolere m malgre l te konn pale a yon nèg pou m al panse m vedèt, pou m al panse m dènye bagay. Fanm nan ka renmen vibe moun nan, li pa ka renmen. Mwen sa m di misye, fi a pa renmen vibe ou patnè bay vag. Fi a la, li ap pran plezi l, li ap bagay. Rete a Madi men. Rete a Madi. Mackenzie, ou menm ka fè m sa? Non, mwen, ou pa Ou sipoze best friend mwen. Ou best friend ou, but m just di w verite. Exactly bro, rete a Madi bro. Mackenzie. Li pa nòmal paske ou fè ti nan tankou w son ti pa anyen. Exactly bro, exactly, you right. Yo, you right. Ann ale frè, Mackenzie, you know what? Yo, fuck it bro. Yo, m ale patnè. Ye bèl may ui Mackenzie. Ui Mackenzie. Non, but Molly, ou tout bon, misye ale, mwen ap di w sa ke m pa apresye sa w fè m la. E te gason. I didn't do anything. M pa fè anyen, m pa fè anyen Ou pa fè anyen, but li still derespekte paske yè swa nou pale How? Mackenzie pa jodi a m di w konsa, yè swa m al pale avè l, m chita la m ap pale avè l, yè swa all night. Yè swa m fè nwit la m ap pale avè l, Non, ban m di w, yè swa, yè swa, yè swa ou di w pou ka ale, misye fè nwit lan apa m, tankou gen pwoblèm, bagay, pa fasil e li kè, But mwen fè tout tan m ap pale avè li, Mackenzie m fè tout tan m ap pale avè li, m di l konsa, wè lè ou voye m al mande pou bagay vòt lan, m di konsa, ou panse m sonje bagay kado m, I just, m pa t vle ale pou m te ale kite w. M al kanpe devan chat lan, m kite kado an sou chèz la, e plis sa k fè l fache, but men pa tankou m pa fè l ankenn entansyon m kite kado an sou chèz lan and then m pa di anyen. W ap pale de kado, but e m ap pale w de entansyon an, like, But m pa wè l tout jounen an, Mackenzie pa chèche m kote m ye, l pa konn kote m ye tout jounen an nèt. Ou wè tout jounen an m fè ansanm avè l lan, li te gen telefòn li an pou sèlman 20 minit. Li ta chèche kote m ye oubyen ekri m something. Li pa janm okipe m tankou chen. Ou lè jounen l ap jwe, l ap jwe, l pa okipe m tankou chen. Sa w vle fè Paske li gentan konnen bagay yo kote yo ye. Sa l te konnen an? Non, paske fason jan w vini la, paske depi yè swa lè Madi vini an li ka wè. Non, ban m di w. Avan Madi vini an nou te just nòmal. Otomatikman Madi vini yè swa ou just pale, bagay, bagay. Non, li pa nòmal. Ou se baz mwen, m apresye w. Wè Madi vin la m ba l respè, but m pa apresye fason w trete l la. Non sa se. Kisa m fè l? Sa w fè l, jan ou ye la, ou poko menm di nèg la anyen, ou just move on konsa, li pa nòmal.